MicroDesignHD.com. Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou Forum Micro Design la. Jodi a n retounen pou yon lòt videyo, yon videyo ke anpil moun t ap mande m, anpil moun t ap di Micro Design, kòman mwen kapab fè pou mwen kreye yon paj Facebook ki gen plis de 5000 like. Ebyen jodi a se sa m vin pale avè nou, se sa m vin moutre nou jodi a. M vin moutre w kòman w kapab fè 5000 like sou Facebook nan 2 segond. Alò, ou menm k ap gad videyo sa, e ou renmen travay la, ou renmen sa n ap fè a, se pa bliye kite yon pous ble, men kite yon pous ble, epi abòne avèk chanèl la, pataje link lan avèk tout zanmi w, envite zanmi w vin subscribe chanèl Mayko Design la pou sipòte travay la. Nou p ap mize, nou pral moutre w kounye a rapid vit kòman ou kapab kreye 5000 like sou Facebook. Si n ap gade la, n ap wè paj sa li menm li gen 5161 abòne epi li gen 4882 like. Sa vle di se nonb de like sa yo m fè. Kijan l fonksyone? Se yon paj, nou prale, sa se yon link. M ap met link lan pou nou nan deskripsyon an. Yon fwa ke ou gen yon kont Facebook, ou gen yon paj, fò ou gen yon kont Facebook. Yon fwa ke kont Facebook ou a li menm, li an fonksyon, w ap bat pou gen yon nonb de zanmi, fò byen swiv mwen, w ap bat pou gen yon nonb de zanmi e sou paj, sou kont Facebook ou a. Si ou gen 200 zanmi sou kont Facebook ou a, w ap gen 200 like sou paj Facebook ou pral kreye a. Nota bene. Si ou gen 300 zanmi sou paj Facebook lan, w ap, sou kont Facebook lan, w ap gen 300 zanmi sou paj Facebook ou pral kreye a. Pou w kapab gen 5000 zanmi an, fòk kont Facebook ou a li menm, li rive avèk 5000 zanmi. Si kont Facebook ou a li menm li pa gen 5000 zanmi, e ou p ap ka genyen 5000 like la sou Insta, sou paj Facebook ou a. Ann ale, yon fwa ke rive sou link lan la, w ap wè ap di w la, faites plus avec les pages, ok, votre profil, compte personnel pour rester en contact avec vos amis sur Facebook, en créant une page, vous pouvez utiliser plus d'outils et partager du contenu avec une audience plus large. Ok? Sa vle di la, se avèk kont Mayko Design Pro a ke m pral kreye yon paj Facebook k ap gen nonb de zanmi m genyen sou Mayko Design Pro, se nonb de zanmi sa ke m ap genyen sou paj Facebook mwen. N ap klike la, n ap demare. Pa bliye m ap mete link lan pou ou nan deskripsyon. Ki tip de paj ou vle kreye? Èske ou vle kreye yon paj pou kreyatè de videyo, atis, aktè, komedyen, mizisyen, mannequin, gwoup, dansè, fotograf, blogè, otè, jounalis, chèf kuizinye, tout sa. Èske se antreprenè? Ki stil de paj w ap itilize? Ki kategori de paj w ap chwazi? Mwen m chwazi kreyatè de videyo, antreprenè, epi nou chwazi blogè. Ok. Nou chwazi 3 sa yo. Yon fwa ke nou fini, n ap klike sou suivant. Amis proches, amis abonnés, 3. Ok. Sa se nonb d'ami ke m genyen. E sou sit la, se nonb zanmi sa yo ki pral la. La m gen 910 zanmi. Se 910 zanmi sa ki seleksyone a, se 910 sa like ke paj m pral kreye a li menm l ap genyen. L ap genyen 910 like paske mwen gen 910 zanmi k ap swiv mwen sou kont Facebook Mayko Design Pro a. Ok? Yon fwa ke tout fin seleksyone, n ap di suivant. Epi suivant. N ap di suivant. Epi la n ap gade pou nou wè créateur de vidéo, entraîneur, blogueur, amis, abonnés, amis like, sa se moun ki like paj mwen, gen 910. Epi n ap di créer une page. N ap fè yon ti pasyante. Yon fwa ke paj la li fin kreye, kounye a la nou pral kapab, e kòman dirais-je, nou pral kapab vizyone paj nou an avèk tout zanmi gen sou li a, n ap ka chanje pwofil la. Men pa bliye, paj la li menm ou kreye l apati de nonb de zanmi ke w gen sou kont ou an. Sa vle di, si n ap gade la, Mayko Design Pro, paj mwen li lib, m poko poste anyen sou li paske m fèk kreye l. Si nou pral verifye pou nou wè konbyen e moun ki like paj lan, nou pral fè sa kounya, pou nou montre w nonb de moun, nonb de zanmi, e m pral montre w nonb de zanmi ki like paj lan. Ok. Wè li, si n ap gade la, se sa te pran ti tan pou l mache. N ap gade la, apre m gen 911 abòne. Sa vle di 911 moun ki te seleksyone a, se 911 moun sa ki abòne avèk chanèl la. Sa vle di, nou montre w kòman pou fè like yo, nou verifye l avè w, E tout nèt fonksyone nòmalman. E si n ap gade e nan onglè sa la, si nou klike sou apwopo, n al nan statistik, pou n al wè, n ale nan mention j'aime. Li pran ti tan pou l chaje. N ap wè, w ap wè nonb de j'aime ou gen sou paj lan, w ap wè l, e w ap wè nonb d'abonnés ke paj la li menm li genyen sou li. Ok, si n al nan nonb d'abonnés yo, w ap jwenn yo, mention j'aime w ap jwenn yo, pwomosyon w ap jwenn li. Lefèt ke paj la fèk kreye, l ap pran ti tan pou l chaje, e sa k fè ou gen difikilte pou wè li kounya. Men si w ale nan paj lan, w ap wè la m gen 900 abòne. Ok, 900 abòne, 900 like ki sou paj la. Pibliye. Ok, lorsque vous publiez votre page est visible sur Facebook. Oui, publier la page est disponible. Ok. La ou ka chanje pwofil paj la, ou ka chanje tout bagay. E n ap montre w kòman pou fè rès yo nan fen videyo ke n ap gen pou n poste nan lòt videyo n ap gen pou n lage yo. Pa bliye abòne si ou bezwen konn kòman pou chanje non paj Facebook ou an, se abòne, ret tann videyo n ap lage kòman pou chanje non paj Facebook ou an, kòman pou modifye foto pwofil, kòman pou modifye paj de kouvèti, tout sa n ap montre w yo sou fowòm sa ki se Microsoft. Pa bliye link lan nan deskripsyon an, w ap jwenn link lan nan deskripsyon an, klike epi kòmanse kreye paj Facebook ou. Avan w kòmanse kreye paj Facebook la, m konseye w bat pou gen 5000 zanmi an k ap swiv ou sou paj la. Mèsi, se te Mayko Design. N ap retounen pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, subscribe, pataje videyo ak zanmi w pou jwenn tout yon videyo. Ciao!